What up, what up, gang? Dèyè lajan, siksè, popilarite, gen yon lavi anpil moun pa janm konnen. Jodi a n ap pale de DaBaby, yon rapè ki soti nan yon reyalite difisil, ki genyen plizyè istwa avèk lajistis, men ki vin devni youn nan meyè rapè ameriken. Nou pa la pou fè pwomosyon vyolans, men nou eksplike vrè lavi atis yo, chwa yo fè ak konsekans ki vini avèk chwa sa yo. Si w apèn tonbe sou chèn sa, ki se Kreyòl Hip Hop News, pa bliye abòne pou w pa rate okenn videyo nou gen pou n poste sou chanèl sa. San pèdi tan, ann pase nan videyo a. DaBaby, vrè non li Jonathan, li fèt le 22 desanm 1991 Ozetazini. Li grandi nan yon zòn kote vyolans, presyon lari ak pwoblèm sosyal te fè pati lavi l chak jou. Depi lè li te jèn, li te vin konfwonte avèk lalwa, e se eksperyans sa yo ki vin enfliyanse mizik li ak imaj li. Nan plizyè moman nan lavi li, non DaBaby site nan dosye kriminèl. Gen dosye ki gen rapò avèk altèkasyon, zak vyolans, avèk sitiyasyon kote li te oblije defann tèt li. Chak fwa sa te mete karyè li an danje, men li te kontinye avanse gras ak mizik li avèk disiplin li. Malgre tout sa, se mizik ki vin tounen plan echap li. Avèk hit apre hit, DaBaby arive soti nan lonbraj pou moute sou gwo sèn entènasyonal yo. Premye zak li ta pral fè kote li te enplike nan yon fiziyad nan yon magazen Walmart. Li te di se lejitim defans, men tribinal la pa kondane l. Nan moman sa, DaBaby te santi lavi li an danje. Desizyon sa pral make imaj li pou tout karyè li. Men, fò n pa bliye tou lòt pwoblèm li te genyen avèk lapolis. Batay, menas, konfli piblik. Ann eksplike premye krim li te fè a pou n konprann. Daprè sa yo rapòte, DaBaby te nan magazen an ak fanmi li. Sa te pase 5 novanm 2018. Te gen yon fiziyad pandan yo tande bri twa katouch. Lè lapolis vini, san pèdi tan yo arete DaBaby paske se li yo te vin jwenn sou sèn krim nan. Men, se DaBaby ki tiye moun nan, malgre sa yo pa kondane l paske yo konsidere sa kòm lejitim defans. Finalman, menm si lajistis pa t kondane DaBaby paske yo te konsidere zak la kòm lejitim defans, ensidan Walmart la te deja chanje lavi l pou toutan. Sa montre nou yon reyalite enpòtan. Pafwa, menm lè lalwa pa jwenn ou koupab, konsekans yo ka toujou lou. Nan imaj ou, nan karyè ou, ak nan fason moun gade ou. DaBaby se yon egzanp klè ki pwouve ke talan ka fè w moute vit, men chwa lavi yo, sitiyasyon ou antre ladan yo, kapab swiv ou menm lè ou vin yon sta. Nou pa rakonte istwa sa pou ankouraje vyolans, men pou montre yon moman ka chanje tout yon desten. Se la nou mete yon fen nan videyo a. Kòmante, èske nou mèt pote rès istwa sou DaBaby? Babay tout moun, mwen swete nou te byen enjoy videyo a, n ap retounen pou yon lòt news.